Bonjou, bonswa ti zanmi yo. Wi, nou tounen, nou te pran poz, nou tounen pou la pli bèl. Nou pwomèt ou n ap la chak wikenn. W ap jwenn yon videyo, yon sijè kèlkonk nou pral pale. Sonje m pa ka fè l pou kò m, fò m fè l avè w. M bezwen kòmantè w yo, m bezwen lè w share yo, m bezwen subscribe ou yo. Ou gen yon grenn bagay ou ka fè. Nou pral kòmanse yon challenge. M pral wè konbyen nan nou menm k ap plis pataje l e konbyen nan nou k ap plis mande moun pou share l e konbyen nan nou tou k ap plis kòmante anba videyo yo. Se yon fason pou w ede chanèl la grandi. Pa bliye ke m di w, nou gen yon gwo konkou n ap fè, men fò chanèl sa rive a 1000 subscribe kò nou ka fè live sou li. N ap ba yon pakèt kado, n ap ba yon pakèt kòb. Ayisyen renmen lajan e m renmen lajan tou, se yon Ayisyen m ye. Ou konn sa l ye deja. Mèsi deja. Nou pral pran yon poz, n ap tounen, men sonje, tèm sijè a, kilè yon moun mawozo? Sa k fè yon moun mawozo? Valè mawozo k gen deyò a, pral gen valè anpil. N ap tounen talè. Yes, poz la pat long, nou tounen pi bèl. Nou tounen ankò pou videyo an. Mèsi deja a ou menm ki gentan subscribe, mèsi a ou menm ki pataje, mèsi a ou menm ki like, mèsi a ou menm pou tout sèvis ke nou rann paj sa. Mèsi a ou menm ki toujou ap ba nou love, ke sou Instagram, ke sou TikTok, ke sou Facebook, ke sou Twitter. Mèsi pou lanmou, mèsi pou moun ou ye a. Kounye a la nou sou YouTube la, nou pral pale, ann ale. Mawozo, souvan nou tande yon moun ap di, entèl son mawozo li ye. Souvan ou konn yon sè k ap trete frè l la de mawozo, ou konn tande yon gwoup medam k ap di a nèg sa son mawozo. Men kisa y al chita yo gade pou yo trete yon moun de mawozo? Y al gade petèt jan moun sa a kouri dèyè fi an, jan moun nan prè avèg pou fi an. Ban m pale avè w. Videyo sa p ap long paske n pral fè 2 sou li. Men ban m di w yon bagay. Èske lefètke yon moun chwazi renmen yon moun ak tout kè l, fè de li yon mawozo pou sa? Nou pral tounen, nou p ap pran ni mawozo ni mawozàn. Ou pa t konn sa, e mwen k kreye mawozàn nan. Èske lefètke yon moun ba yon moun kè l, li ba l nanm ni, èske sa fè de li yon mawozo pou sa? M pa kwè sa. Menm ou menm tou pa kwè. Èske paske yon nèg chwazi lave kilòt fanm ni, li fè manje, li bere fanm ni, li pran l tankou yon biblo, èske sa fè de li yon mawozo pou sa? Non. M si e sèten ke menm ou menm ou konnen mye pase m, lefètke yon nèg ka envesti nanm ni, pòch li, tout sa l gen pou yon fanm, m pa kwè se sa k fè l mawozo. Èske paske yon fanm voye dlo nan vizaj ou toujou kole nan kò l, èske sa fè de ou yon mawozo pou sa? Bon, sa, m jis pako ka konprann. Nou renmen trete, nou di, a entèl se mawozo, paske l ap fè chyen nan pye fi sa, fi sa pa bezwen l. Men gon grenn bagay ou pa konnen. Se kè l k ap mennen l. Se kè l k ap gide l. Se li k konn enpòtans moun nan nan zye l. M pa kwè lefètke yon gason chwazi lave kilòt madanm ni, al achte nan makèt, fè mache pou madanm ni, kwit manje pou madanm ni, pou mennaj li, fè de li yon mawozo. Gon bagay nou dwe al antre ladann. Kisa k yon fanm toudabò? Yon fanm se yon flè pou ta dwe ap bere maten, midi, swa. Yon fanm son pyè ki tèlman, son matyè ki tèlman presye, fanm nan tèlman gon enpòtans kapital, ke malerezman nan edikasyon nou lè n ap grandi yo pa aprann nou respekte fanm, men yo toujou fè nou konprann fanm ta sipoze yon esklav. M konnen gen anpil nan nou k pral pa dakò avè m, men premye moun ou wè ki pral pa dakò avè m nan se konsa l ta renmen yo li swete yo trete pitit fi l. Ou dakò avè m la toujou? Pandan moun nan pral dire pye bagay yo, misye ap sesi. Wi, m dakò e m respekte chwa w. M respekte tou paske w di m ke w pa renmen tèm nan, ou gen pwoblèm paske jan m pale a. M respekte sa. Se premye bagay ki fè m renmen avè w, nou ka zanmi, se paske m konnen w gen dwa pou kritike m, ou gen dwa pou pa dakò jan m wè l, ou gen dwa pou pa aksepte l. M panse m gen menm dwa sa tou, pa vre? Mèsi kanmenm paske w ban mwen. M panse ke fanm tèlman gen yon enpòtans kapital, yo pa edike nou pou konn pou n trete fanm a valè li menm. Malerezman kounye a gon ekip fanm mwen remake se yo k ap chèche libète sa a. Se yo menm k ap chèche ekspoze valè yo. M se sa k fè mwen menm mwen pa yon, m pa feminis e m pa twò nan mouvman feminis lan. Paske m jije ke fanm gen twòp enpòtans pou se li menm ki pou ap chèche sa. Nou te dwe gentan konnen pou li merite l. Nou te dwe konnen ke fanm nan s on pyès enpòtan nan lavi nou, fanm nan s on pyès enpòtan nan relasyon, fanm nan s on pyès enpòtan nan fwaye, li pa bezwen goumen pou respè l, li pa bezwen goumen pou konnen pou ap, pou trete l tankou yon biblo, pou trete l ak tout valè l. Men malerezman nou kite se yo k ap chèche soti tèt yo, paske nou vle fèmen yo nan yon kaj. Se pa sijè sa n ap tounen sou li. Ann retounen sou mawozo. Mwen menm lè m wè yon gason ki chita k ap prepare bèl manje pou mennaj li, m bat bravo. Malerezman m pa konn kwit manje but men lè m wè l m kontan. Lè m wè yon nèg k ap fè chyen dèyè pye yon fi ke l santi kè l vle, mwen kontan paske l ap goumen. Barikad di goumen pou sa w kwè, pa vre? L ap goumen pou moun ke l renmen. L ap goumen pou moun ke l vle. L ap goumen pou yon moun ke l santi ak moun sa a, wololoy! Kòmsi l santi se la a pou l abite. Men, lè yon nèg ap envesti nan, pou yon fanm nou rele l mawozo, nou trete l de mawozo, nou trete l tout bèt, paske l chwazi envesti kò l, nanm ni, tout sa l posede dèyè yon fanm. Men, e ou menm, k ap trete nèg la de mawozo a, ou pa tcheke si w pa yon mawozo tou bro. Paske si e sèten gen yon moun ke w renmen w fè plis ke misye. Ou dakò avè m? Ou menm tou cheri k ap trete l, ap di nèg la se yon mawozo a, ou menm tou ou ta byen renmen gen yon mawozo konsa nan men w. Èske se pa paske w pa genyen l nan men w ki fè w trete l de mawozo, paske jan w ap trete kouzin ou an, zanmi w lan, ou di a yon mawozo nèg sa ye, men w pa menm bezwen li sou w non. Se li k konprann kisa sa reprezante pou li. Tèm mawozo a, m pa wè sans li lè yon moun vle bay lanmou l, li vle bay pòch li, vle bay kè l pou yon fanm ke l renmen. Se tou senpleman. Ki la ou pral di m sou yon gason mawozo paske nèg sa ap envesti oubyen yon gason ki ta leve men sou yon fanm, pa di m se mawozo w pral rele l. M si e sèten se pa mawozo l ye. Sa a se yon gwo gonm, sa a se yon bourik. Nou kanpe la. Yon gason lè l fin kouche yon fi k ap pale, sa pa mawozo tou. Sa son gwo gonm, sa son bourik. Mawozo pi souvan nou rele l pou yon nèg k ap fè chyen, k ap fè jako pye vèt dèyè yon fi. Nou plis rele mawozo pou yon nèg kòmsi tout kote fi a la, l la, tout kote fi a bezwen l prè pou l fè l. No! Se lanmou. Dèfwa èske w pa konprann? Se lanmou l ye. Se pa mawozo l ye. Gen yon nèg ki envesti tout sa l genyen dèyè yon fanm, se paske l vle l. Gen yon nèg ki envesti kò l, enèji l, li fè chyen. Bon, yon istwa klè pou m ba n. M raple m te gon, m te, m te, m te, bon, m te timoun, m te gon, m te gon ti mennaj ki te lekòl lise jèn fi. Ou p ap ka believe sa non, jan m te kole nan kò l. Lapli pa lapli bak. Ou sonje yon mizik Kadans, m kwè te Kadans ki te fè l? Alepòk. Kòmsi m ap mache dèyè l, lekòl m dèyè l, tout kote m dèyè l. Kòman w te rele sa? Ou te trete m mawozo, e mwen m pa t wè mawozo. Paske fanm sa a, li te vin nan lavi m. Fanm sa a, li te pote yon pakèt bagay nan vi m. E fanm sa a fè de mwen moun sa w ap gade jodi a. Èske se mawozo m te mawozo? Nope! Se de menm. Lè w renmen moun ou, fè tout sa w genyen nan pouvwa w pou w kenbe moun ou. E jan w wè Barikad di a, goumen pou sa w kwè. Goumen pou moun ke w renmen. Frè m, si w wè nèg la, li fè apwòch yo mal vè fanm nan, sa pa fè de li mawozo, petèt li ka pa t konnen. Ede l pou l ka konkeri sa l bezwen an. Se pa ede l pou l dekouraje ak fanm ni. Cheri, pa trete mennaj zanmi w nan mawozo oubyen nèg k ap koze avè l mawozo. W ta byen renmen jwenn yon nèg konsa k ap koze avè w. Yon nèg ki prè pou ou, depi w parèt pou l retire soulye pou ou. Yon nèg k ap bere w, yon nèg malgre w fè l malonèt li kole nan kò w. Epi, epi. Epi tou, yo di sa, lanmou kòmanse pa la haine dèfwa. Moun k ap fè plis kapris la, dèfwa, se moun k ap fè pi bon lanmou an. Mèsi anpil, randevou pou yon lòt live ankò. Sonje, moun ou trete mawozo a, gade byen si ou menm tou se pa yon mawozo ou ye. An dotre tèm, bravo ak tout gason k ap goumen pou yon moun ke yo vle. Bravo a tout gason k ap goumen pou kenbe yon relasyon. Bravo a tout gason malgre, an depi de tou sa fanm nan fè yo, malgre tout imilyasyon, sesi se lotbò, yo toujou prè pou yo kouri dèyè fanm sa. Mawozàn, n ap tounen yon lòt live pou sa nou rele fanm ki mawozàn yo. Mèsi tout moun, mèsi pou pataj ou, mèsi pou lanmou, randevou pou yon lòt fwa. Boum!